Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gad videyo sa. Non pa m se Frandy Pipo. Pa bliye abòne avè chanèl Frandy Pipo a. Abòne, like, kòmante, retire sou pèsonalize mete l sou tout. Mesye dam m pote yon bèl ti konsèy pou nou. Tou dènyeman m sot gade yon eleksyon k sot fèt Repiblik Dominikani. Pa gen ni voye wòch, ni tire, ni zam, ni goumen, ni brile, ni anyen. Ann kopye sou sa mesye dam. Ann fè yon lòt bagay. Lè w ap gade timoun 16, 15 an, 20 an, 22 an ap kite Repiblik Ayiti, y ap rantre Repiblik Dominikani, antre Chili, Brezil, lòt kote. Se pa vle yo te kapab vle. Men peyi yo pa ba yo, pa itil yo anyen. Lè w ap gade yon jèn fi, jèn gason, fin lekòl li. Li fini, li pa ka al nan fakilte. Li pa kapab jwenn djòb, mesye dam. Sa di anpil. Si w pa gen manman, w pa gen parenn, w pa gen grann, w pa gen granpapa, w pa ka travay ann Ayiti. E gen anpil moun ki vle ede ann Ayiti, ki vle fè ann Ayiti. Men kisa k ba yo pwoblèm? Fè yon bagay jodi a, mete yon gwo faktori ann Ayiti, mete yon gwo biznis ann Ayiti, mete pou 200, 300 moun ap travay, de twa jou w ap tande yo brile l. O de twa jou yo kidnape mèt travay la. Bagay la pa fè sans mesye dam. Ann panse pou yon lòt bagay. Ann fè yon lòt bagay, panse pou ti jèn yo k ap vini an mesye dam. Humm. Bagay la di ann Ayiti mesye, bagay la di. Lè w ap gade wè jèn fi, jèn gason ap kite peyi yo, y ap sòti. Sa k gen pitit madanm, yo pa ka manje. Gode yon ti mamit diri ap vann prèske 60 goud. Mesye bagay yo di men. Se kay vwazen pou n ap rantre, n ap vin dèyè ti travay. Men nou menm, pèp la, politisyen, tout, e gouvèneman, ede pèp la panse pou yon lòt bagay. Fè yon lòt bagay, fè yon bagay moun pa t janm fè. Pou y ap di kèt entèl ki te fè tèl bagay, men se tèl moun ki te fè tèl bagay. Imajine w gen nèg ki gen 2, 3, 400 milyon nan men yo. Yo te ka met tèt yo ansanm, yo fè yon bèl biznis, fè plizyè biznis, mete nenpòt 2, 300 moun moun ap travay. Lè yo mete l 2, 3 jou, yo brile l. De twa semèn ou tande yo kidnape mèt li. Mesye, kite peyi a mache mesye, ann fè yon lòt bagay mesye. Gen anpil nèg ki te kapab mete yo, sa vini di bon, m ap mete yon konpayi. Sa vini di bon, m ap mete yon faktori. Sa vini di bon, m ap mete konpayi sirèt sa, m ap mete konpayi sigarèt sa, m ap mete konpayi ze sa, m ap mete konpayi diri sa. M ap mete konpayi kafe sa. M ap mete konpayi sitwon sa. M ap mete konpayi dlo sa. Yo! Lè moun sa yo vini nenpòt 10, 15, 20 konpayi, moun sa yo vini, y ap pran 100 moun, 200, 300 moun ap travay la, 50 moun ap travay la, mesye. Mesye dam, Repiblik Dominikèn ou wè ki avanse konsa. Se e yo menm nan, lòt nasyon. Lè yon Dominiken rantre Ozetazini, lè l fè yon kòb baz, se lakay li vini fè yon bèl biznis ansanm avè l, chita epi pa vwayaje kay moun ankò non. Men nou menm tout tan nou gen 50 an n ap vwayaje kay moun. Yo! Nèg la vwayaje depi lè li te gen 20 an. Li gen 70 an l ap vwayaje kay moun, li pa ka repoze l lakay li. Sa k fè l pa ka repoze l lakay li? Paske pèp li an pa ba l chans pou l te kapab chita lakay li. Pèp li an pa ba l chans pou l te kapab chita lakay li. Lè w gade yon nèg nan 70 an, 60 an, li pa ka al travay, li rete kay moun toujou. Li te dwe mete yon aktivite lakay li travay. Men mete l mesye dam. Y ap boule l, y ap kidnape l, y ap tiye l. Nou menm politisyen, ede moun sa yo, se pa sèl bagay politik, jere politik, jere sa, mete sa nan prizon. Yo ho, ann chanje panse pou pèp la, pou timoun pitit pitit nou. Menm si nou menm mwen menm m pa ka jwi l, men pitit pitit mwen ka jwi l, lòt tout bagay mèsi. Nèg la vini, Ayiti gen seri de bèl tè, bèl kote, bèl, bèl plaj. Nèg la vini bon, li fè bèl otèl, bèl bagay, nenpòt 2, 3, 4, 5 atis met tèt yo ansanm, yo di kèt, ta fè tèl bagay bon an Ayiti mesye. Men, mete l, yo pral boule l. M kòmanse, nèg yo ka mete poud pou mwen pou yo tchwe m. Ah, m pral rantre kay vwazen m fè yon biznis. M pral rantre Brezil, Ozetazini m fè yon biznis. Non, li te ka fè l lakay li mesye. Se nou menm ki pa ba l chans. Ba peyi a yon ti chans mesye dam. Pa regle afè nou, pa vin pran plen pòch nou ale. Met travay, kreye travay pou devlope yon peyi. Nou panse e de bagay, bagay ki devlope yon peyi. Se wout, travay k ap devlope peyi w lan wi. Si w pa gen wout lakay ou, kòman peyi w ap devlope? Ou pa met travay, kòman peyi w ap devlope? Moun nan toujou ap goumen tout jounen wi. Imajine w nèg la leve maten lan li pa ka jwenn yon pen. Li pa ka jwenn 5 goud pou l achte yon pen. Kisa w vle fè? E pa manch l ap pran? Kisa w pral vle fè? Hein? Nèg la fini lekòl li, li pa ka jwenn djòb, kisa w pral fè? Kisa l panse w pral fè? E pa yon manch li pral pran? Hein? Epi jèn nan fini lekòl li se bòlèt, se lòt bagay. Ok, bòlèt la pa anyen, tout moun te ka fè l. Men, ede pèp la mesye dam, ede l, kite l mache. Se pa tout jounen se kraze pou n ap kite pou pèp la ap kraze peyi an konsa. Yo, lè w ap gade wè nèg yo ta met tèt yo ansanm yo di kèt mesye gade yon bèl ti kote non. M pral fè yon bèl pisin, yon bò pou timoun, yon bò pou granmoun. Epi yo fè 4, 5 chanm otèl ladan l. Epi yo mete 5, 10 moun ap travay. Epi yo mete moun k ap netwaye pisin nan, moun k ap fè manje, moun k ap sèvi moun nan otèl la. Yo! Tout moun sa ap gen aktivite nan men yo. Lè moun nan twouve travay, li pa pral kase afè moun non mesye. Men nèg la mete bèl aktivite sa, mete kreye bèl pisin nan, jou wikenn epi nèg la pran pitit li, madanm li, l ale nan yon pisin, l al enjoy li, l al poze l. Epi de twa jou, ou tande yo kidnape mèt pisin nan. E pa nèg la k ta vle kidnape l non, se sitiyasyon an wi mèt. De twa jou ou tande yo mete yon poud pou misye l mouri. Kolonn malfektè yo mete yon poud yo tchwe l. Ou tchwe l ou pa ka pran l. Ou pa konprann non. Pitit li ap jwi l. Ou tchwe pitit li. Pitit li ou tchwe li ou pa ka pran l. Zan kouzin matant li ap jwi l. Ann sispann nan bagay sa tiye lòt pou afè l. Nèg la te ka leve di kèt. Mesye m fè anpil tan m ap travay Sendomeng. Ban m al lakay mwen. Mesye, li gen anpil nèg Repiblik Dominikani si l t Ayiti li te mouri lontan wi. Nèg Sendomeng pa respekte fanm moun, nèg Sendomeng pa respekte zanmi, de twa jou wè yo goumen. Si t Ayiti bòdè, nèg la te deja mouri lontan, li fout mete yon bout pou li tjwe l. O li rale zam li tjwe l. Ayiti, wè isit la rele Mon Repos, Repiblik Dominikani, Brezil, Chili. Kote sa yo rele Mon Repos, lè w bezwen w al poze w, lè w kòmanse gen 40, 30 an, ou mèt vin repoze w la. Ou p ap gen kenn pwoblèm. Lè w gade la, ou bezwen wè 10 biznis, yon boutik, yon boutik, boutik sou boutik. Len pa ray lòt. Fè l ann Ayiti pou wè non. De twa jou, swa yo brile l, yo kraze l, yo tchwe w, yo met poud pou ou. Mesye, ann sispann nan bagay sa. Ann kreye bagay, kreye bèl ti bagay. Mesye, gen bagay mesye, gen bagay. Menm jan di gen bagay, gen bagay mesye pou nou kapab itil tèt nou nan peyi nou. Lè nou rive nan aj, lè nou rive nan 50, 60 an pou nou ta kab chita lakay nou. M ap di kèt, ou chita nan yon bèl biznis, ou di kèt, m ap layite m. Epi w wè nèg la chita l kwaze pye l, epi di kèt, m pral nan ti plaj la. M pral nan pisin nan la, m pral enjoy mwen, epi ak zanmi m, bagay, y ap fè ti babikyou, bagay, men. Yo, li genyen l! Men sa k fè nou pa ba pèp la yon ti tan pou l fè bagay sa yo, mesye? Ba peyi yon ti chans, mesye. Kite l mache! Kite moun nan mete biznis li. Nèg la lè li prete 20, 30 mil dola, li ta vle fè biznis ansanm avè l, wi. Men nou pa ba l tan. Li mete yon piti, nou di l pa fè. Hein bon mwen menm m te ka menm mete yon menm yon konpayi nèg la mete yon bèl ti konpayi mesye lap jwi li mete 20 30 40 moun ap travay e e èd lap ba peyi an wi e èd lap ba prezidan wi e èd lap ba senatè majistra depite e èd lap ban nou wi men kreye bagay yoo. Kreyel mesye nou paka fèl bonw lòt chans poul fèl si w gen 10 goud ou se se kasav ou ka bay ou ka vann vann kasav la nèg la pap di ou pa konnen si nèg la chak jou li fè 100 goud nan yon biznis li pap janm al kay vwazen non li fè 200 goud chak jou li pap janm al kay vwazen non li pap janm moute avyon non mesye e lakay li imajine w konn konbyen kòb yon nèg ap peye kay lè w nan yon kay sendomeng m pa konn pou nèg nan kanp lè w rive Santo Domingo, Barbalo, Punta Cana, w ap peye yon kay 8000 goud. 8000 goud chak mwa, 10,000 goud, 15,000 goud chak mwa. W ap peye yon kay ane chak 6 mwa, ane, en, w ap peye 15,000 dola, ou 10,000 dola, ou 5000 dola, 8000 dola, en, sa depan de kay lan. E pa ane. Lè w miltipliye nèg la ap peye 15, 20,000 goud, 10,000 goud chak mwa. Miltipliye pa ane pou wè konbyen kòb l ap monte w. Men si nèg la lakay li, l ap travay lakay li, li mete yon ti boutik la, li mete ti sa l ap viv. Li pa gen anyen mesye, li pa peye bil. Men isi an w ap peye tout. Yo, ann ba peyi yon ti chans non mesye pou l fè yon ti avanse silvouplè. Kite l mache mesye. E fò n di Pipo nou fon ti pale avè nou ki pot ti konsèy sa pou nou. Kite l mache silvouplè. Ba nèg la chans pou l fon ti biznis pou l ede pitit li madanm li. Konprann? Pou l pa al mache kay moun mande. Hein? Kite l. Pa kraze l, pa boule l, pa met poud pou li. Kite yo fè l mesye. Nou menm politisyen, kite peyi a mache. Kite l dewoule, devlope l mesye, pou ti jèn yo pa al kite peyi pou y ap rantre kay vwazen, pou n ap pran imilyasyon. Gade sa k pase nou nan bay kowona, timoun nèg ap mouri, grangou ap tchwe yo. N ap di an, non, prezidan pa ban nou. Kisa nou pa nou an fè? Li mèt mete yon 300 dola, li p ap ban nou. Li mete 10 goud sa, li p ap ban nou. Nou vle pou prezidan Repiblik Dominiken fè nou, li ban nou papye, li ban nou tout bagay, n ap woule nan mouda nou, li ban nou travay, kisa w te vle? Kan kowona vini, e p ap li yo k ap mouri an. Gade kòman yo ap mouri nan Repiblik Dominikàn. E nou menm? Kreye yon bagay pou nou ret lakay nou. Kreye yon bagay, fè yon aktivite, menm biznis, nou gen tè tou tè yo genyen. Sa fè nou pa met tèt nou ansanm pou touris ka rantre lakay nou. Yo menm se tèt yo mete ansanm, touris rantre kay yo. Yo kreye aktivite. Nou menm kreye wout, fè aktivite, fè tout bagay sa yo mesye. Epi n ap wè, n ap gon lòt ti Ayiti. Si nou met tèt nou ansanm, pa gen moun ki ka avè nou non. Pa gen moun ki ka bat avè nou. Non monchè, nou nimewo 1 wi, si nou met tèt nou ansanm. Ann met tèt nou ansanm pou nou, pou peyi nou kab devlope mesye. Se devlòpman. E nan devlòpman nou kwè. Pe pou bon peyi se devlòpman li ye. Yo, fò n di Pipo ap tounen ankò. Ok. La e nou konnen la, nèg jalou pral vini pou la epi bòkò nan Sendomeng pral vini Repiblik Dominikèn. Bat bravo pou Fò n di Pipo, l ap vini avè yon lòt bagay ki pi bèl pase sa, ok.